Sa k gen la, w anfòm? M anfòm wi baz, sa k gen? Kot Jak? Jak pa la, l al travay. Ah, ah bon. Ah, monchè, ban m tou eksplike w sa, tande, w a eksplike l lè w rive lakay. Monchè, konsènan dosye emisyon demokrasi an. Oke, ou konn gade emisyon sa, pa vre? Wi, m konn gade l. Wi, depi w pale de emisyon demokrasi, donk, prezantatè vedèt emisyon an yo ki se BT avèk Mazora. Donk, emisyon sa fè moun ri anpil, wi. Enben, m pote yon klarifikasyon. Klarifikasyon an se, petèt ke w poko konnen, donk, se pou Jak. Ok, dènye fwa m te pale avèk Jak sou dosye an, donk, mesye Laplanta ki te bay enfòmasyon, donk, m te jis bezwen ba w mesaj la pou w kapab klarifye sou koze a. Ok, baz. Donk, men sa k pase. Konsènan BT ki te rete lòt bò a, donk se pa, an reyalite, Mazora rektifye bagay la, se pa li menm ki choute BET deyò nan emisyon an. Wi, sèt, tout moun konnen ke BET gen ti defo l, donk, wi, nou pa konnen fè yo, men se plito BET ki, enben, deside rete lòt bò dlo, ok. Men, jan Laplanta te di a, donk, misye, apre gen yon zafè papye, men Laplanta genlè gen lòt sous enfòmasyon ki ta fè l konnen, ki ta fè l kwè ke misye apre gen yon bagay, dosye rezidans avèk yon dam ki gen 6 pitit ke l rankontre. Donk, brèf, sa se Laplanta. Men sa ke Mazora fè nou konnen, se ke BET, enben, misye, li, enben, misye rete Etazini, donk misye di l ap jere yon bagay papye, donk li te prè pou l te desann Ayiti, donk li te gentan achte tikè, men li p ap kapab paske fò l rete, fò l gen yon papye pou l siyen. Men li menm te voye yon voice bay Laplanta. Bay, e pa Laplanta non, li menm te voye yon voice bay Mazora, ok, eskize m kote m itilize Laplanta yo, donk se pa Laplanta, se te plito Mazora, ok, BET jan m di l di li p ap ka vini, ta sanble bagay la vrèman ap pran tan. Ok, donk misye oblije rete nan peyi moun yo pou l tann papye an. Ta sanble Laplanta gen yon ti rezon nan sans sa. Donk, misye, nan sans sa, misye mande Mazora pou l kapab ranplase li. Donk, si w wè misye pa twò enterese de demokrasi, de emisyon demokrasi ankò, sa vle di kèlke choz, sa vle di ke, enben, misye ap jere lòt bagay. Donk, jan n te di w lan, lè w ap gade BET, ou wè s on nèg ki pa gen anyen pou l pèdi. Donk, kote l jwenn avantaj la, se la l ap lage kò l. Ok? Donk, bay Jacques mesaj la pou mwen. Donk, te genyen, alò, te gen enfòmasyon li te manke konnen nan dosye a. Donk, dotanplis, kisa Mazora di? Enben, emisyon an se yon enstitisyon, jan ke n te di dènye fwa. Enben, li oblije kontinye fonksyone. Enben, e pou sela, yo fè apèl avèk yon lòt moun ki pou, enben, ranplase, enben, BET ke yo pral prezante piblik la, ke fanatik demokrasi yo pral konnen trè byento. Ok, ou menm ki fanatik demokrasi, ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube yo a, ke nou pral konnen misye trè byento. Mentnan, se nou menm k ap jije si misye, bon, pi bon pase BET, se nou k ap jije. Men, an atandan, fò m di nou ke, fò m di w ke, si w pa t konnen, ke emisyon sa l pase anpil moun, li pase anpil, anpil moun, sitou pou fi. Donk, fi yo vini pou dè rezon ke n pa konnen, yo pa rete. Epi gason tou, l pase mwens gason ke fi. Donk, genyen yon videyo sou Facebook, ok, nan ki konsène emisyon an menm kote Laplanta, pa Laplanta non, se plito Mazora ki eksplike an lon e an laj kote emisyon an soti. Li di ke emisyon an li kreye depi an 2014, donk, jiska mentenan, ok, donk fò fonksyone, se yon enstitisyon ye, donk yo pa ka ap tann ke, enben, jiskaske BET jwenn papye, dotanplis BET di ranplase l, ok, donk se mesaj sa mwen ba ou pou w ka bay Jacques, paske lòske nou t ap pale dènyèman sou koze sa, te genyen eksplikasyon mwen te manke ba li, ok. Ah, kisa baz? Ah, e konsa e dosye a ye la. Bon, mwen m te gen, menm tou m te tande rimè yo, m te gentan panse, donk se Mazora ki te mete l deyò. Alò, gen moun ki te di konsa ke nèg sa yo pa t ap janm separe, vu ke konn ap di ke misye gen ti defo, misye gen ti aksyon l konn fè. Ok, donk, lè yo te toujou ansanm, donk m te panse finalman ke, eben, Mazwa te bouke a misye, li te oblije voye misye ale. Donk, kòm ou pote plis klarifikasyon sou dosye a, donk kounye a m panse, eben, mwen konprann tout bagay. Donk m panse tou ke fanatik nou yo ap tou, eben, klarifye de sa ki pase nan koze BET ki pa nan emisyon Demokrasi ankò. Donk, mwen menm, bò kote pa m, m pral fè Jacques pa de sa, paske misye al travay la, pi talè l vini, m ap eksplike l, paske mwen nou p ap gentan wè avèk Jacques, se jis nan fen semèn nan w ap wè avèk Jacques, donk m pral eksplike l tout dosye yo, ok, patnè pa m. Enben, se jan w wè l ye a, se sa, se sa, pa genyen plis koze nan bagay la ankò. Donk, jan w wè m ye la, se yon ti spò m pral fè. Donk, m te kwaze w nan bar la la, donk m te tou eksplike w sa pou w kapab eksplike Jacques pou mwen. Donk, m panse ke n ap wè trè byento, ok, n ap kwaze yon lòt fwa ankò, ok, pou n kapab plis pale, paske nan moman sa la, m gen pou m al travay, e aprè yon 2 zèdtan konsa, ok, donk, n a kwaze, ok. Ah, enben ok baz mwen.